endividyèlman, jan kreyòl la di l la, m di nou bonjou. E m di tout peyi a bonjou avèk vwa orijinal la, menm si l gon ti sable sou li. Paske pratikman m pa dòmi, m oblije ret je kale pou m te kapab konn ki jou k ap jou. Bon, Konbyen jou konsa? Monchè, sa pase dimanch swa, epi maten an la, a 1 è di maten, epi m ateri Lanbasè. Oh, se maten an? Maten an. A 1 è? Maten an la. Nan ki zòn yo depoze w la? Yo depoze m Matisan. Matisan? Ya. Ba Matisan? Matisan 23? Non, non, sa pi piti a, zòn 7 yo. 7, Matisan 7. Yo mete w sou lari an? Wi, yo mete m sou lari a, epi yo sòti machin nan, machin dèyè a. Li te devan, epi machin pa m te dèyè, erezman. Epi yo te, ben bon. E mwen menm. Yo pa gen tan pou rive avè w de kote w te ye a, kote yo vin depoze w la? Oh, wè, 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 wè. Sa m prèske pase yon inèdtan. E yo libere w a tout machin ou? Yo libere a tout machin nan. Ok. Yo libere a tout machin nan. Pale nou, fè trase, fè. Monchè, bagay la, jan de moun k ap di l la, se pa yon bagay sible l ye. M te jis soti nan yon gradyasyon Michel Châtaigne. Epi, kòm mwen lan ekip la. Se te Karibe? Se te Karibe. Kòm m lan ekip la, m ap bay misye bakòp. Se nou k fè mizik pwomosyon pou li, ou konprann, eksetera. Fè bagay, domèn mizikal la, se mwen ki jere l. Epi nou fini, men m tou make sure ke tout moun ale devan m. Wi, lakay yo. Egzakteman. Epi lè m ap sòti, lè m ap sòti. Ki lè li kay? Lè sa, li te nan zòn 9 è di swa, mwen kwè. Ok. Epi, kounye a, lè m ap sòti. Ki direksyon ou pran lè w kite Karibe? Desann Bwa Vèna. Bwa Vèna. Ou te poukont ou nan machin ou? Non. Se egzakteman sa m ap eksplike w la. M te poukont mwen. Ok. Epi lè m ap sòti, mwen wè yon etidyant, pa gen moun, pa gen machin, mwen wè l ap sòti avèk twa lòt moun, avèk de, wi, twa lòt moun. Epi m di, sa atire atansyon m, m pran ralanti. Lè m ralanti, m di, o, apa, Alò sa la toujou di, a, m pwale, m di, kot machin ou? Di non, m pa gen machin, apye m ye. M di, kòman sa? M di non, non, m pa gen dwa kite nou apye. Monte. E sèt alò ke nan twa moun yo, genyen yon ti dam ki toujou la kay Châtaigne lan, ki te la, se li menm menm, se kòm ta di yon modèl li ye, medam yo toujou penyen li, bagay konsa, epi li te la avèk gradye a, epi y ap desann. Se a se moman ke m di, o, apa w te la tou? Epi m di, ann desann. Nou desann, li menm li chita devan, kòm li ta wè l pi pre, pi pre lakay mwen, sou avni Bètad li menm. Epi mwen menm, m t ap desann sou wout prensipal la. Se alò ke m depoze twa moun yo sou plas Kanapevè. Epi mwen menm, m lonje pou m ale lan lekòl la, m al depoze kèk materyèl ke m te pran pou m te fèmen pou n al nan baz. Epi se pandan m ap met ba yo dèyè konsa, epi m ap kontwole, epi m annik wè machin k ap vin anfas mwen, grèt limyè. Bon, m ap rete, m bay konsa, letan m gentan. La ou Kanado? Non, non, m gentan devan, devan ki Kanado? M desann dwat dirèkteman, m vire Kastou. Ah wi? Wè. Anyan. Kanapevè vire Kastou, pa gen kesyon de bagay konsa. Yon machin ap vini avèk grèt limyè anfas nou. Lè sa m gentan kanpe, m depoze ba yo. Epi m wè machin lan, epi m kanpe, m arete m, epi depi a yon ti mèt konsa, epi nèg yo ateri sou mwen. Kanpe la, kanpe la. Ateri, yo kanpe machin yo devan machin nou an. Youn devan, youn dèyè. Ah, yo pran w an sandwich? Yo mete w nan mitan? Mwen, m te pakin deja. Ah, ok. Youn kanpe devan m, a 3 mèt, a 2 mèt konsa, lòt la gentan depase l kanpe dèyè, epi kounye a yo sèkle m, epi yo fè travay la. Yo pa kagoule, yo pa gen inifòm lapolis, gwo zam nan men yo. Wi. A vizaj dekouvè, ou wè vizaj yo, se de moun si yo pa t devan w la ou konnen? Monchè, jamè. Nan moman sa yo, se pa pa janm imajine. Dayè te fè nwa. Ok. Te fè nwa, epi aksyon pase vit la, depi nèg yo kòmanse desann. Desann, pratikman, m pa janm, m pa wè vizaj pèsonn ladan yo. Lè w desann machin nan, yo mete bagay nan figi w? Non, depi lè m monte machin nan. O, machin pa yo a, pratikman. Wè, epi yo pran machin pa yo. Men machin pa w la, gon lòt moun k ap pilote l? Yo menm yo pran l. Yo pran machin pa w la? A, ou menm w avè yo nan machin pa yo? Ti dam ki m ta pral depoze a, li, yo pran l mete l nan machin nan, epi mwen menm yo mete m nan machin nan tou, epi yo pran machin pa m yo avè l. Y ap swiv epi y ale. Fo kidnape a sot di nou ti dam sa se Magdala Louis. E ou pa gen detay sou sa? Bon, m pa tèl, m konnen, m konnen, m pa gen twòp detay, m pa gen twòp detay. Men, bon, m pa konnen. Men, kòm se yo k t ap pale, yo ka gen enfòmasyon sa, men m pa tèlman gen enfòmasyon, paske mwen menm m te jis, kòm dabitid, make sure ke tout moun rantre lakay yo, pa gen moun k ap ret deyò. Èske dam sa ou ta bay woule blan rete nan machin pa w lan oubyen l al nan menm machin ravisè yo ansanm avè w? Non, se te 2 machin, monchè m pa fin sonje. Paske depi m rantre, e tèt bese, m te gon, te gon bagay, yo poko bay yo met nan figi m. M pa konnen. Li pa t kagoul. Bay, bon, ou pa konnen. M pa konnen. Tèt bese, epi nèg yo ap aji sou mwen pou entimide mwen, pou m pa leve tèt mwen, si pa sa m ka mouri. Ou konn prensip yo. Arive a destinasyon kote yo pral avè w la, yo mete w nan chanm, lè sa kounye a ou debande, debande zye w? O wè, lè sa yo di, epi yo kòmanse ap ban m tout langaj yo, ou konn, epi ap entimide mwen. Men, mwen menm m ka di odepa, yo te ban m bèl presyon, y ap ban m gwo presyon, se nòmal, paske se yon bagay ki fèt avèk lafòs, fò yo konvenkan. Epi, avèk tout sajès mwen, kòm dabitid, m di mesye, nou pa konn kiyès nou fè malè sa sou li la. Paske mwen menm m se yon moun ki toujou ap ede moun, m toujou ap ankadre moun, e m ap goumen pou de nèg kouwè nou, e poutan jodi a mwen k viktim. M di, sa pa etone m, paske antanke kretyen, bagay la e konsa l ye. E se sa k fè m pran kouraj, se sa k fòs mwen, paske ou pa oblije atann ke se lè w pral resevwa lè w ap travay. Men jodi a se dezyèm pati nan vi m, dezyèm mitan an m ap viv la. M te konn ap ede, kounye a m nan nivo viktim nan, kounye a m ap apresye l yon lòt jan. Epi m rete ak tout kalm mwen, epi n ap avanse, men ofiramezi nèg yo wè ki estil de moun mwen ye, epi nèg yo kòmanse ap vin plizoumwen pi sosyab avè mwen, bagay konsa, e apre y ap trete m avèk respè, epi jiskaske m ale, e nèg yo ban m manje, yo mete m kouche, e yo make sure ke tout bagay mwen anfòm, men yo wè ki tip de moun, paske m pale avè yo an moun. Ou wè m pale avè yo an moun. Ou pa entimide nan fòs presyon yo, ou rete kalm, ou pale avè yo kòrèkteman, e negosyasyon yo, avèk kiyès y ap fè negosyasyon an? Avèk madanm ou, avèk kiyès deyò a? Sèl bagay m konnen, mwen te sible de moun ke m te fòme nan, paske fòk m di w, m fè anpil sosyal. M fè anpil sosyal, m fè anpil geto, m fè anpil katye popilè, e gen anpil jèn ki vin adilt responsab kounye an, e lidè ke m fòme. E se nèg sa yo m te konte. Negosyasyon yo fèt avèk telefòn pwòp. E dan lavi sosyal. E negosyasyon fèt avèk pwòp telefòn pa w? Pwòp telefòn pa m. Ah, ok. Se ak telefòn pa w yo rele moun lakay ou? Moun, bon, se pa moun lakay mwen, paske m pa gen, m bay moun pou yo rele yo. Wi, ou bay moun. M bay moun pou yo rele. Ou pran telefòn nan pou wè nimewo moun yo, epi pou w rele moun nan. Non, yo ban m pale, yo ban m pale. Yo ban m pale a moun nan. Se te avèk telefòn pa w lan, negosyasyon fèt avèk sè w? Se youn nan lòt zanmi yo. Yo pran sim nan, yo mete l sou yon ti bwat yo genyen, epi y ap negosye avèk fanmi m deyò a. Ok. Negosyasyon pa w la, se nan ki otèl te rive? Sa yo te mande avan, konbyen yo te mande avan? M pral di w, m pral di w, wè kote m ye a, m pa konn anyen k ap pase. Oh, ou pa konn anyen? M pa konn anyen k ap pase. Ou konn konbyen ou dwe? M pa konn si m dwe, m pa konn si m bagay. On lòt strès ankò? Wi, bon, sèl bagay, sèl bagay, kote m ye a, m pa konn anyen. Gen moun ki di yo kidnape menm lè yo deyò, menm lè yo nan mitan fanmi yo toujou kidnape. Ah wi, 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 wi. Yo peye, yo gon vwazen ki te gon kòb kay ki ta pral bay pou desanm nan, bay pou yo. Non, bon, sa m pa konnen. Mwen di w sensèman, m poko konnen. Men e a inè a la ou rantre lakay ou? A inè a. Se ki vle di ke, se ki vle di ke, se ki vle di ke m pa konn si yo bay, si yo pa bay, m pa konnen. Bay, ou t ap la? Non, enben se sa, se ki vle di ke make sure, make sure ke mwen sen e sof, m manyen kò mwen, m wè m anfòm, mesye yo pa frape mwen, m di yo mèsi anpil, yo te trete m avèk respè, m di mèsi anpil, e m te montre yo ke m te repete a kouwè moun tou, m te pale avè yo kouwè moun, m respekte yo, paske lavi a chak moun gon jan l vle pran l, mwen menm m pran l yon jan, yo pran l yon jan, men maten an pandan m ap fè m le devwa, paske depi lè m antre m poko janm dòmi, m fè moun ki t ap tann mwen, bon, nou bay nou te tande jan zòn nan te ye, bon, m te oblije. Kòman sa rive nan zòrèy yo? Lè yo tande pwotestasyon k ap fèt, revandikasyon k ap fèt pou libere w, yo pa pale sa? Non, yo pa pale de bagay konsa. M pa okouran ditou. M pa okouran de bagay sa ditou. Ou pa t gen mont, chèn, goumèt? Non, m pa t gen bagay sa. M pa t gen bagay sa. M pa t gen bagay sa. Yo pa pran anyen sou ou ankò? Telefòn nan? Aprè telefòn nan, yo mèt tout afè. Telefòn nan nan men yo, nou t pale yon fo la. E pa Wilib lan, wi, mwen pèdi. E lè yo di yon dam t ap bay Wilib. M di, hum, a pa prensip m konnen. M di gen, m pa gen yon touye je, m di nou pèdi, nou pèdi wout. Sepnè Dò, Evan, Mildon Jefra, tout moun gen, bon, m pa kwè w pa twonpe non, m pa kwè Prensivil non. Monchè, m pral eksplike w egzakteman. Se pandan m ap, depi lè m antre a, m di, pou sa m te wè lè m ap rantre a inè di maten an, m di si m pa rapidman ale alavangad pou m bloke, m ap pran yon move dezyèm jounen e ki t ap pi grav. Lali Bwa Vèna te bloke. E l te prevwa ke l ta pral pi rèd, pi wo e pi ba. So, piske m gen enfòmasyon sa, m di se mon devwa pou m ale pou m Ou dezamòse? Dezamòse li pou pèp la vakye a okipasyon an, m di objektif la atenn, so m panse. Pou lòt moun pa viktim de sitiyasyon, paske m ap tande gen yon mesye ki pèdi machin li nan mouvman ki te genyen yè lan, yo boule machin nan, donk nou te an kolè. Ki kote? Mouvman ki ap fèt pou Magdala Louis a. Men pa nan zòn bò lakay mwen. Non, non, se pa nan zòn bò lakay ou. Wè, se sa. Sa ki vle di ke se pandan m ap fè, m ap fè vizit de remèsiman a tout moun ki te pote kole yo. Epi, m tande, m tande m ap pale. Ok. Pandan m ap pale. Ah wi, ou tande w sou Karayib. Pandan m ap, pandan m ap pale, pandan m ap, m ap pale, m ap di fò m rele w nan telefòn pou m remèsye tout moun piblikman paske djòb la pral di. Epi m tande m ap pale. Ah wi. Epi yo di m, o, men w ap pale la wi. M di, mwen, m di mesye nou wè bagay la. M di wè bagay la. M di non, m di bon. Yo di se ou. M di m wè vwa pa kòrèk, yo di non, ou konnen sezisman. Epi non, se nan mitan entèvyou a m wè m pèdi. Mwen pèdi m fon bak. Egzakteman. Epi m rele madanm ou ankò. Epi men kouman ke nou rejwenn ou. Se sa k fè ke la mwen te teni a prezante m pèsonèlman pou m remèsye nou ankò e pou m remèsye tout moun ki te pote sipò yo avè m, tant an Ayiti kaletranje, e lè vwazinaj, lè. Pou di mwen tout ti machann, tout, tout ti baz nan zòn nan, tout moun. Se, monchè, se sa, sa fè m ankò plis detèmine pou m kontinye jan m ap viv la. Espas ou a te gen siveyans, e te gen viv, tande bri? Non, m pa tande. Sa yo pa bande ankò. Non, je m pa bande, m pa tande bri. Men te gen moun k ap siveye w? Of course, of course. E avèk zam? Of course. An gran, an gran VIP a, pa relèv. Pa relèv. Pa relèv. Pa relèv, an gran VIP. Mwen fò m, mwen fò m te santi m. Avèk gwo zam. Oh, m te santi m lou. Bon, m te, m te, nou bay blag a mesye yo, m di mesye, m di mesye, nou fè m santi m chèf. Yo pa ba w byè, yo pa ba w byè. Non, m di yo m pa bwè, m pa fimen. Yo respekte sa. Non, yo te trete avèk anpil respè. Sa m fòk m di. Kòman, kòman w viv 2 jou sa yo? Ou pa manje, ou pa. Monchè, m pa manje paske m pa t ka manje. Men nèg yo ban m manje, yo di m m ka manje, m ka bwè sa m vle. Men nèg yo te trete m ak respè sa m. Gen moun ki di m ke lè w ap viv sansasyon sa yo, sansasyon kidnaping, ou konn ap fè 5 jou, pa menm konn lè w fè 5 jou a, manje pa enterese w. Egzakteman, egzakteman. E menm kesyon twalèt la ou kabinè a m te poze avèk Johnny Descollines nan, se pè ki voye moun nan nan kabinè a, men gon bezwen ke l genyen vrèman. E atè lansè ou gen dwa ale ou pa bay anyen, nenpòt bay ou te jwenn. Se sa li ye, se sa li ye. Ou pa rive se sa li ye, se sa li ye. Se ton pastime, ou pa chita sou bouch lan. Se sa li ye, se konsa li ye. Se ton latrin Descollines. Se sa li ye. Wi, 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 bon. Nan latrin nan tou prè chanm nan. Sa vle di odè k ap degaje nan latrin nan, li bonbade chanm nan. Li rive sou chanm nan. Li rive sou chanm nan. Nòmal. Donk, mezanmi, m ap kite w ale, Tickens. Bon, yon ti presizyon ke m te bezwen paske ou konnen gen enfòmasyon lè n bay li, nou oblije verifye l. Paske gen, sanble gen 2 moun ki kidnape. Dam ki gen kay li ke yo montre videyo l ke nou te pase, se Magdala Louis. Men moun ki t ansanm avè w lan, yo di li rete zòn Ravin Pentad. Moun sa kote li rete li menm? Bon. Li rete Mòn Dede sou. A ben se menm li menm. Sentantwàn nan, moute legliz Sentantwàn. A ben se menm moun nan. Non, askilpare, yo di m ke gen yon lòt moun. Ok. A wi, yo mwen enfimyè ki fini santans enfimyè. Yon ti dam yè, yè m konnen. Pwobableman se dam sa ki t avè w la. Non, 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 m pa fin konn twòp detay sou li, men dam ki te avè m nan, li ka kòman di? Magdala. Magdala, wi. Pwobab. Ok. Se sa, se li menm. E li k vann sosis lan? E li vann sosis lan. E li vann sosis lan, ok. Men kòman n fè nou pa nan menm andwa? Non, nou te nan menm, ki kòman? Paske rimè yo kouri fè konprann ke Magdala Louis se nan men baz 400 Mawozo. Yon rimè ke nou menm gèrye avèk bon sans nou kapab detekte, piske moun ki t ap pale avè nou te fè sanblan ke se avè w nou t ap pale an, li di se nou menm 400 Mawozo. Sa vle di otomatikman l di sa, sa pèse entèlijans mwen pou m fè konnen si se te 400 Mawozo, li pa t ap di se 400 Mawozo. A wi, a wi. Bon, enben, mwen menm kòm m pa konn kiyès. Sa vle di ke se yon kou k fèt, yo vle lage l sou 400 Mawozo aparaman. Wi. Nou di l sou tout rezèv, hein. M pa konnen kòman l ye, kòman l pa ye, men m te anndan. Ok. E ou sòti gras a Dye. M sòti anndan, mwen deyò, gras a Dye. E ou menm sòti a tout machin ou. M sòti a tout machin mwen. Yon chans Nicolin pa t gen. Sa a gen l al negosye pou. Ou konprann, ou vle adrese w a kiyès la pandan la, paske sa n ap fè la, n pa vle, jan oditè a di, n ap nòmalize yon ak barbar, wè, paske pa gen pèsonn moun. Pèsonn moun, talè bon. Non, ban m eksplike w. Non, pa fè blag sa. Mwen toujou t avèk yon tas te nan men m nan, men m pran l poko ka pran yon gout la fin tande 2 mesye yo. Sa vle di 2 bon kafou konsa, kòm otorite yo mobilize, m pa yo pa ban m imaj kouman sa ye pou ka prezidan avèk madanm li, men moun sa yo konnen pa janm rate boulva. Donk 2 bon kafou konsa, pandan moun sa yo chita lakay yo la a, y ap tande temwayaj 2 viktim sa yo. Donk, a kiyès ou mande l pou l adrese l? Mwen menm, moun ki pase nan tèt li pa vle. M ap, m ap di bagay la jan l ye a. Si yo te trete m mal, m t ap di yo te trete m mal. Si yo trete m byen, m ap di yo trete m byen. M pa pral fè kout di kòk. Men, lòt ti dam nan, se pa, sa n'a pas été le cas paske li te resevwa de chòk. Li te resevwa de chòk. Yo te frape l. Mwen menm, petèt, mwen mwen menm, petèt jan m ye, jan m reyaji, nivo m konpòte mwen, yo ban m yon respè, yo ban m yon tretman. Frap sa yo ka vini pwobableman akoz negosyasyon ki lant? Non, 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 se te plis, se plis presyon yo t ap ba l, lè yo te ba l presyon pou l te bay. Men aprè sa, yo te pou tempo sou li, yo te bay li. Men se pou m un petit peu pòte yon limyè sou, se pa sou ak barbar la non, se sou mwen menm, sa mwen viv. Mwen te gen chans soti nan lo sa. Gras a Dye. Mwen di gras a Dye. Paske m ta gen dwa tonbe nan men jan nèg yo te mate m lè m te vini an, yo te, m te ka viktim plis, m te ka sibi plis. Men Bondye pale avè yo, yo trete m an moun, mwen menm mwen reyaji an moun. Mwen edikasyon, mwen fòmasyon sosyal ki pèmèt mwen jere moun ki oprese e ki viktim. Kòm viktim nan mwen ye tou, pou bagay yo ka byen mache. Ou klè avè m? Wi, wi, wi. Se sa k fè ke m pote limyè sa a. Epi, bon, pou remèsiman, m ta di ke san fè de, kòm si m ta di w, san pointe du doigt X, Y, m lanse yon remèsiman jeneral a chak grenn moun ki te panse avè m, ki te kontribye. La pa gen dout, ou menm e gran ravin ou te. Pa gen dout sou sa. Sa konnen. Non, men lè y ap vin avè w Prensevil, pou yo mete w sou wout Matisan an, ou santi ki trajektwa k ap pran. Ou santi ki distans kote w te ye an avèk Matisan. Gran ravin, gran ravin gen mòn. An, ou pa desann mòn? M pa santi mòn. E li di pran prèske inèdtan. Non, ou pran inèdtan pou yo depoze w, pou y ap depoze w. Soti, bagay, soti. Mwen menm, lè yo lage m, mwen menm m pa konnen m Pòtoprens. Paske se trajè a m ap gade. Mwen, pou mwen, m panse m jis nan Nò. Ok. M panse m jis nan Nò, m di kèt kòman m pral fè tounen. Paske machin nan pa gen gaz. E kilè w pral wè Matisan w ye? Yo lage m Matisan. Nèg Pòtoprens wi. Se yon biwotis m mande zanmi pa m. Ki kote w ye la? M di, kote m ye la? Misye ban m yon non. M di ki kote, ki kote, m di ki peyi sa ye la? Misye di Pòtoprens. M di Pòtoprens. Se pa an pwovens m ye la? Misye di non. Misye di men riyèl Alèt pi devan la. M di riyèl Alèt. E konsa. M pa la menm. M la Chadmas mwen, m pa kote. M pa konn ki kote, non, ki kote k sid. Fè nwa. Lè misye di m sa, misye di m, swiv sa, kòm moun zòn nan, misye di swiv sa, fè sa, fè sa, pa fè sa non, fè sa, vire pran riyèl Alèt. An pa fè sa l dwe la, pa fè vilaj. Pa fè zòn nan. Epi m di, lè m rive m wè konfigirasyon, m di, o, apa e la m te ye? 1è di maten. 1è di maten. Epi, bon, m antre, epi m monte m fè wout lakay mwen, epi kounye a m ap chante, m ap chante. Soso, li san soso. Yo remèt mwen tout afè m. Ikonpri kòb ou te gen nan bous ou? Non, sa pa t afè m. Pa gen kòb mwen pa janm pou mwen. Antouka, se pa grav, yo met mwen machin mwen, e gen kèk ti bagay yo pran ladann, bon. Wi. E sa se nòmal paske si yo pa genyen l, fò yo pran l. Y ap pran l. Bon, m pa plenn pou sa. Bondye ap ban m posiblite mache. Wi, lavi a, se sa ki pi enpòtan. Men kanmenm, lenpòtan, Dickens tounen. Mèsi mesye, mèsi chak grenn moun. E m ta swete ke se pa yon eksperyans pou pèsonn viv. Men nou pou remèsye w. E nou chapo ba devan kouraj ou. A tout moun k ap gen kouraj sa a. Mèsi anpil, mèsi anpil. Mèsi anpil. Bon, dènye mo pa m, ou konnen nou pale deja. Fò m salye de twa zanmi tou ki te kanpe ansanm avè mwen lè bagay sa a ki te ap pale anpil nan lari an. M salye baz Ti Zanmi, e mon konpè Moudy ki Orlando, ki te solidè avè mwen. Epi m salye e nou se lajenès nan Dèlma k ap fè yon gwo travay nan Dèlma. Mèsi. Dakò, mèsi anpil. Epi otorite, tonton chèf la ki te pale avè w la, fò w toujou fè ti kenbe w la paske ou gen dèt. Ou gen dèt. Ou jwè foutbòl k ap fè moun bat bravo kontantman. Epi aprè yo lage nou konsa epi w al peye prete pou pou retire w nan pikèt. Donk si yo ka ba w yon kout men. Dakò. Ba w yon kout men. Donk epi Pierre Ronald Merizier, sè w yo nan Kanada gen anpil enkyetid, en, daprè sa Tati Jèta fè nou konnen. Yo bezwen pale ak ou pou yo konn kote w ye. Y ap rele w yo pa ka jwenn ou. Donk eseye antre an kontak avèk sè w yo nan Kanada, Pierre Ronald Merizier. Dakò. Yon bemòl avan Pierre Renel, paske nou jan n fè l la, jan n te di an, se jis pou pèmèt ke moun yo pataje eksperyans yo nan sa yo sot viv la. Pou la Repiblik, pou la nasyon. Wi, nan sa yo sot viv la. Pou otorite yo pran jounal sa maten an, retande li, regade li, pou yo wè èske yo ka kontinye rete sou zòrye yo, bò pisin ap bwè diven, bwè byè, bwè bon wiski, epi peyi a, si l kontinye konsa ankò, nan 3, 4 semèn, nou pa gen anyen k ret ankò kòm peyi. Donk se reyalite a. Donk kèlkeswa kondisyon lavi yon moun, kidnaping nan se yon krim abominab. Ke w gen mwayen, ke w pa gen ditou, ke w fanm, ke w gason, ke w ti bebe elatriye, kidnaping nan se yon krim ki twomatize viktim nan tankou pwòch yo, li apovri yo, li andete moun pi plis toujou. Donk otorite yo dwe aji. Demen ap fè yon lane deja depi nou gen avèk nou Roody Stanley Pen nan jounal la pou Polito.